Konnen m pral fè travay. Jezila! Oh. Jezila! Oh, kòman w ye? Kòman w ye, madanm? Mwen anfòm. Sa fè lontan nou pa wè, wi. Ah, lontan vre. Oh, enben chita non, chita. E kòman w ap debou-, Chita, chita. Kòman w ap bouje la menm? Chita. Ah, ou konnen madanm, jan w te panse bagay yo. Avan m vin la, mwen m pa vin la souvan non. Poutèt avan m vin la, granmoun sa fè yon frekan avè m la. Se paske m konn maten an l al travay. Sa w te gen avè l? Ah, yon frekan l ye. Yo, sa k genyen menm? Ah, ou konnen nèg, nèg poze. Ah, ou di w bezwen m menm. Se pou rezon sa m fè w pase kote w la wi menn. Di m non, sa k pase? Monchè, m rele w la papa. Ou konnen blòdè mwen ye depi lontan nou toujou ap pale. Yeah man. M gen yon bagay k ap trakase m depi semèn pase a frè. Pale a pa t non monchè, sa k pase menm? Monchè, se yon ti dam m ap pale ansanm avè l ki rele Bèl Prensès. Manzè jwenn mwen nan wout frè m ap pale ansanm avè l akòz m t al lakay li. Gen yon granmoun anlè a k rele Rejiman. Yon granmoun ki lèd pa mande dye nèg. Ah ok m wè kiyès w ap pale m nan wi. Li avèk tout madanm li, madanm nan pran m nan lestomak. Ah ti granmoun ki ret anlè a k toujou avè yon sèl rad sou li a? Li menm menm. Ah ok m wè kiyès menm. Dèske m t al anlè a, mwen m pa konnen, m konnen moun k ap travay ka manzè. M koumanse mal pale ansanm avèk moun yo. Tifi a fè mwen malonnèt anlè a. Bon, ou konnen lè w renmen yon moun menm lè l ba w malonnèt ou pase sa. Ok. Kounye a la m al lakay mwen. Talè, gad kòman yon lakou sal. Kot restavèk ki ret nan kay isi a, l pap vin bale? Manman m pa fè travay li non. Si manman m te fè travay li, jèn fanm sa pa t ap ret nan kabann pou l ap dòmi toujou. An l panse mwen k pral bale pou li, ou fin jwenn cheri. Manje a si w pwòp isi a. Pitit, s on moun ki di m yo wè granmoun nan fèk pase al travay la. E sa k fè w wè m kouri vin la, m panse Jezila te la. Jezila Li pa la non, depi maten yo pati. Pitit, sa w fè, sa w regle? Jan granmoun sa pès, kòman w fè ret la menm? Ban m chita m ba w koze pitit. Konsa, Jan granmoun sa pès. Konsa e granmoun fanm sa te ye la. Epi gon ti epav anndan la pitit. Oh e princess m tande yo rele l wi. Princess sa pap lave veso. Menm benyen l pap benyen m tande princess. Epi l gon vye mal bourik ki vin la ki vin kote l m tande mennaj li. Oh vin joure papa m oh papa m lèd ou menm kareman. Kounya banm di w yon bagay ou menm. Ou pa vòlè ti kòb? M pa vòlè. Epi w vòlè epi w E pa sèl kòb m vòlè non. M vòlè bagay pou te bay manman m. E sa m ta pral di w. On sèl bagay, fò w pa bliye m. Non m pap bliye w monchè. M pa janm wè w. E wè m pa wè w. Anben m ap ba w nimewo telefòn mwen. Pa gen pwoblèm. E wè m pa wè w. Oh m pap fè, m pap fè w erè konsa. Lè w jwenn gwo bouf kòb yo konsa pa kite yo nan kay la. Gentan rele m, mwen menm m ap sere yo. Oh m pa ba w blag. I gon konsèyè zanmi papa m pitit an mwen. Sa w konnen l di m, m al poze l, m al mande l pawòl. I di m. M al lakay mwen frè. Bon, yon lòt jou ankò m pran lari a, pandan m kanpe bò wout la, m wè manzè a pase. Lè m rele l, m di l vini m pale l, m koumanse pale ansanm avè l. Manzè antre nan pèsonalite m frè, l koumanse ap di m konsa, o non, w al lakay mwen, w joure moun yo m pa t ap janm ka pran w, se yon nèg ki maledve, bagay sa. Mwen m ap fè jan pou m drese bagay la, pou l pa tèlman fache. A, ti dam sa ban m yon kalòt. M fè nenpòt 3 jou avèk dan m ap fè mal wi frè. Kalòt menn. Jan w wè m di w la. Ah monchè menn, gon kote w anraje tou menn. Ou pa t sipoze ko al kay manzè menn. Yo, an pasan m wè kiyès w ap di m nan ye menn. Yon ti dam ki kout ki gen long cheve, pa vre? Wi. Yo, m gon patnè m ki sou kou sou e de ti fanm sa ye menn. Pa jwe monchè. Oh oh. M gon patnè m ki rele Mino baz, misye bezwen pran fanm nan menn. Okontrè misye te menm mete m sou kou pou m koze a fanm nan pou li monchè. An w al pran kalòt nan men manzè, ki reyaksyon w nan ka sa menn? Kisa w fè nan ka sa? Genlè panse gen pansyon isi a la kouche ap dòmi toujou. Banm di w se sa. Kòman w ye? Kòman w ye? Anfòm? Sa va m ka ede w silvouplè? Kot manman w ou pa la? Non, pouki? Yon rezon. E ki rezon? Wè. Ou pa konn sa m pot pou ou, ou gentan ap ralte m depi nan wout konsa. Poukisa? M pa konn non mwen menm. Ou pa konnen men se atansyon m ap bat pou m pote met pou ou. De ki atansyon w ap pale m la? Sè w la ou gen nan kay la, ansanm avè w la. Kòman? Sè w. Pale. Pitit papa w la? Wi. Sa k pa pitit manman w la? Monchè, fò w voye kò a manzè. Sa k pase? Li ofri m kòb pou m fè w Demalda. Poukèt m wè se yon bèl timoun ou ye, m pa renmen pou m ta gaspiye lavi w, m jis panse m vin di w sa. Kòb la nan men m. Woy! Ou serye? Piga e blag ou vin bay isi a la non. Blag mwen menm, ou janm wè m konn vin bay blag lakay moun? Pandansetan l di bèlmè l ap fè l pase mizè, ou menm ankò w ap fè l pase mizè, l peye m pou m etire lavi w. Kòman w fè konn tout bagay sa yo? Bon l ban m jere dil la si m pa t konnen. On dil li ban m jere la. Men domaj. Sa w panse, m te ka pataje kòb la ansanm avè w? M pa ba w koze pitit. Ou pa mande m koze. On zanmi papa m gen, m tande konseye l ye, m al kote li pou l ban m kèk konsèy. Sa w konnen mesye a di m? I di m konsa, wi, o si m te konn leve nan 8 è, leve nan 6 è, sa vle di se sèvant mwen ye pou m leve. Prensès ap dòmi. Kounye a, ou menm, ou pa kanpe sou tèt li? Kibò? Bon, avwe m joure bèlmè m nan. M moute sou li. M di w pa m pi bèl pase nou, m pi bèl pase nou. Pa joure. Ni ou menm, ni prensès ou. Konn sa pou fè? Granmoun nan gon kòb e pral peye l on wout nan travay li. Mete w dousman. Kase kay la, pran tout lajan sa pou t ban mwen. Nou pral fè baz yon lòt kote. Ok, bèl bagay ou di la. On bouf kòb yo pral peye granmoun nan. Bèl bagay. E sa fè m renmen byen avè w menm. Kase kay la. Epi anvan w fè kou a, rele m. Wi, m ap rele w. Avan w fè kou a, rele m. M ap fè l. M renmen w anpil. Sa m ap fè pou ou, kòm m wè w pa gen telefòn, m gen pou m tounen la. Ok. E gon ti telefòn, gon zanmi m te ban mwen. M vin avè l la wi. M vin avè l la. Men, depi avanyè, m pa t vle ba ou l pou si yo mande w kote w jwenn li. Kounye a ou menm ki sa w ap fè? W ap pran l. Pandan yo voye w nan mache, w ap di w kwaze a manman w, manman w ba ou l. E m ap pale avè w sou li. Nimewo, ou wè sa se youn, nimewo sa a sou li. Kenpòt sa w ap fè rele m. Granmoun nan gon kòb l ap touche. Epi li gon kòb tou y ap bay pou l bay nan travay li a. Granmoun sa pa janm mete bon rad sou li non. On voum kòb. Li poko di pa gen kòb li chaje kòb. Wi, li pa janm mete bon rad sou li. M ap fè w kase kay la. W ap pran tout sa k ladan l nèt. Bon, apre sa m mèt kite kay la. Oh, bon w ap gen kòb pou tout tan. M gentan konn papa m. Wi. M ap moute kot papa m kote m rete. Epi lè w fin pran kòb la fè je w chèch pran bòs kriye di w pa konnen. Paske depi lajan sa pèdi, y ap mete w deyò kanmenm. Baz, ou wè si manzè se nan figi m manzè leve men konsa baz. Ou wè la, m t ap fout manzè 2 gwòs, len sou lòt. M t ap gwòs l yon premye fwa, m gwòs l yon dezyèm fwa, san ke pitit la pa t ko menm fèt baz. Yon fanm ban m kalòt baz. Monchè, ou konnen. Reta bagay sa konsa. E pa tout fanm ki gen lanmou jan w panse a. Gen ti fanm, ou konnen yo poko nan mennaj bagay sa yo. Li gen ti pòs brital li, men kòman ki la m ap tande l. M ka konprann li. Paske m gentan renmen l deja, m pa ka fè vyolans. Men baz, fanm nan pa sipoze ba w kalòt menn. Monchè, m pase 100 anba, men m konnen mwen k pou gen fanm nan. Mawozo ye. M konnen mwen k pou, ou wè Mino sa frè? Tande ap pale de misye wi. M gen pou m jwenn misye nan lari. Enben si w wè sa. Paske fanm sa e nan men m pou l rete. Wè baz, si w wè sa, a 60 pousan baz e manzè e misye k ap gen fanm nan wi. Pa jwe monchè. Se mwen ki di yon bagay kounye a w di m pa jwe. Bon, men l pi bèl koze ankò, bèlmè m di m konsa se pou mwen nèg la vini epi se e mouche e pitit li ye. Ou tande? E gon dyèl k ap fèt la pitan mwen. W ap sezi. Ou pa ka manje grenn je nèg la? M ap bo. Ba nèg la pawòl, manje grenn je nèg la. M ap pran nèg la, m ap pran. An, ou byen fèt. Nèg sa, Kale m sa. Nèg sa, fanm salòp sa pa ka genyen m. M pral bay nèg la pawòl pou ou men fò w jere m. M ap jere w, m pa travay san sa. Li gon lòt ti wouj. K ap bay pwoblèm tou. Eh, m tande y ap frape. An! E sa k ap mache fèt isi a? Lè jèn fanm sa anndan kay la, li moutre l s on timoun, epi nan lari li granmoun. An e sa l ap mache vann nou nan kay isi? An palan de sa, w ap ban m tout pawòl sa, w pa janm di m kòman w rele. Bon, non pa mwen se Mimi. Men jis, ki fè mwen m ban kòb la deja m pa ranpli misyon an? Paske m se yon bèl timoun, m pa ta renmen pèdi lavi m pou anyen konsa. Men antouka, sa w panse m te ka fè? M pran zanmi. Yon sèl bagay. pa pawòl m vin chache nan men w. Si se pawòl m te vin chache nan men w, m pa t ap janm ofri w pwoblèm. E non plis tou, m pa konn trèt zanmi nan vi m. Ebyen kot lajan? Fò m ta rive pi lakay la pou n al pran. Antouka m pa ka soti non. Poukisa? M pa ka soti jodi a li pa di m soti. Ann ale. Non. Ou pa oze non, ann ale. Al lakay ou. Non, non. Ou pa gen rive. Deplase devan lakay mwen la, deplase. Poukisa? Deplase! Oh. Mete do deyò. Pa gen pwoblèm, m ap ranpli misyon avè w. Deyò. Se bon, ou pouse do. Oh, e travay sa jèn fanm sa fè nan kay la? Bon, m ap tann manman m vini pou m bay manman m mesaj la pou li. Epi l ap pale n ap fè l pase mizè. Bon, e kounya l pral wè mizè. Bon, sa l ap pran la, sa yon ti peu de chose. Kounya la, ou wè m te konn ba w manje isi, ou p ap manje menm. Wi, jan w wè m di w la pitit, m ap tann repons ou. Epi rele m, m ap di w sa k ap fèt. Sa ki jan vye kout ou ban m nan la? Granmoun sa menm, depi w ap parèt pou fè moun gentan konn kiyès ou ye. Bonjou papa, bonjou papa. Pou fè moun konn kiyès ki ye. Bonjou papa. Sa k mennen w la? Kiyès ki mennen w la m mande w? Papa. Ou ka di w se. Papa, kòman w fè, kòman w fè fi a la? E li k te mennen m lakay la wi. E li k te mennen m lakay la, e li k te mennen m la. Oh, sa li k te mennen w la? E li menm wi, e li menm. Se li k te mennen w la, li k te vin pran lajan w an. Non. Se pa te lajan m pa peye l. Li pa bon pou ou, egare. Sa k bon pou mwen an? Li bon pou ou. Eh, sa k gen? Bon jwenn mwen. Bon, kounye a moun yo pa ka fè w pase mizè ankò. Egare. Byen avè l, tande. Byen avè l. Non, m p ap byen a fanm sa. Non, mèt byen avè l. M p ap byen a fanm sa. Fanm sa mal twòp. Sa fanm sa, l ap pale avè m se jan la pou fè m pale. Non. Pou l lèd pou li di m m pa kanpe. Ala koze mesye. Granm maten an pou jenòm nan vin la, pou l ap di m ke n ap fè tifi pase mizè, yo ba l kòb pou l tiye l. Mwen m pa ka konprann bagay sa non. Kisa n fè jenn fanm nan n pa fè l anyen. Li la l ap manje, bwè, dòmi. Menm travay li pa fè anndan yon kay. Epi kounye a l ap mache vann mwen nan lari bon men m ata kòb pou l bay pou yo tiye m. Bagay sa m pa ka pa di manman m ni m ap tann li manman m vini. Si e deyò pou yo met manzè isi a pou yo mete l deyò. An m ta pral mouri isi a la. Kòman w pale pou kont ou an? Bonjou manman. Kòman w ye? Sa k pase w? Manman, ou pa wè kòman la lèd? Kot demwazèl ki isi a? Kot jenn fanm nan? Oh, e nan pansyon nou mennen jenn fanm sa isi a? Sa w gen w ap pale pou kò w la, sa k pase? Manman, m fè yon sezisman wi. Sa k gen? Maten an, pandan m kanpe la konsa, m wè yon jenòm parèt. Jenòm nan ap esplike m ke jenn fanm sa ki anndan kay la ap di n ap fè l pase mizè, n ap mal sèvi avè l, bagay sa yo, n ap mal sèvi avèk papa m. Kounya la li menm di m jenn fanm nan peye l pou l tiye m anndan kay la. Sa va. Kiyès jenn gason sa? Kòman l rele? Fanm sa li di konsa wi m pa konpe nou. Non. E je madanm ou ki di sa, madanm ou. Madanm mwen ki di sa? Madanm ou gen yon lòt nèg. Li gen yon lòt nèg. Pitan wi. M fè w anpil konfyans. Wi oh. M pa vle pou al fè zanmi avèk ratè fè kòmsi e Janada pi doub sa non. Non, madanm ou ki antò a, pa bon moun li ye wi. Se bon fanm ki bon moun pou jwèt nou. Bon moun li ye, bon ou pa rekonèt moun nan. Kiyès? Ou pa rekonèt li. E pa fanm sa? E avan wè l parèt li vin pale avè w. Fanm sa se sa se moun mache fè gata fè moun wi. E vre. Ah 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 Konnen w pa konnen fanm sa. M pa wè moun konsa non papa. Sa e ou kap nan panse w li ye, m pa wè moun konsa. Kounya la sa w vle di la? E zanmi m li ye papa, zanmi m li ye. Zanmi w li ye? Wi zanmi m. Ebyen gade, aprè de jodi a, m pa vle wè pou fanm sa vin nan bouch ou pa m nan. Ebyen antre anndan. Anben wap mete m deyò papa? Si m pa ka vin la zanmi m vin la. M pa ka mete w deyò, se pitan w ye. Men mwen m pa vle moun sa yo pou ou. Sa m di w fè, se li pou w fè. Oh oh men zanmi m li ye wi, zanmi m li ye. Men zen, men zen. Sa fèk vini. Sa tou nèf. An sa di kounye a la wap wap frape pye sou papa w pou pou w ale nan doup pendou. Men zen. Kounye a wap fè tansyon an moute wi. Wouyy. Monchè, jan w wè m di w la baz. Aswè. 60 pousan baz, se misye k ap gen fanm nan. Eh, mesye, sa k gen la? A granmoun sa bezwen. Gad yon granmoun nan kòlè. Nou pa konnen byen yo pa son lòd pou 3 nèg pa kanpe ap pale yon kote. An men 2 nèg ou jwenn k ap pale ou menm ou fè 3. An men se nòmal, se nòmal. E ou vin fè l fè 3 nèg la wi granmoun. Non, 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 non. Deplase la granmoun deplase. Kòman pou m deplase a? Oh. Granmoun sa e manje. Nou pa konnen menm, nou pa konnen mesye. Ah, nou menm. E kòman ka fè nan peyi sa? Ann ale. Yo, ann ale tande papa, pase mesi mezanmi. Gad yon granmoun maledve mesye. Se vakabon frekan mesye. Yo konn yo pa son lòd pou moun pa pale la yo kanpe y ap pale yo kanpe y ap mesye wo vakabon sou moun mesye. Menm fout byen kontan tou m gaye bann. An de kesyon Mino konsa. Depi w di Mino moun m konnen an li pap ba w manti. Epi yon gwo gwo bout ti gason wi. Li pap ba w manti. Paske ti gason sa jwenn mwen lotrejou, li rakonte m tout sa k ap pase anndan vye bout kay la. E zen sou zen. Depi se sa w konnen k pase anndan kay la, jenn gason an rakonte m tout. Ke jenn fanm nan ap mache di moun men tray li anndan vye bout kay la. E byennere l twò byennerèz anndan vye bout kay la, m pral fout li travay pou l fè. Se anyen l pa gen pou l fè, l twò alèz. M pral ba l travay pou l fè. Li peye ti gason an pou l touye m wi. M poko janm konnen m sezi konsa non. An sa vle di kote l pran pòz li la a poutan pak anba pye l menm manman n a papa l pa genyen l. Epi n ap dolote l. Alèz li twò alèz. E dolote n ap dolote l wi ki fè wè l ap mache fè moun pou nou nan lakou isi. Li twò alèz. Al leve jenn fanm nan mwen pase m pa gen pansyon isi a. Alèz li genyen an m ap dezalèz li. E byennere l twò byennere. Di m non. Di m non menm pou poukisa w rele m la menm? Di m non. Monchè, ou konn sa k fè sa m rele w la menm? Ou sonje yon fwa m te di w ou te avè m kay granmoun nan? Wi, m sonje wi. Sa k pase menm? Monchè, m leve baz. M leve m ale kay granmoun nan. M al kay tifi a. Ou konnen m t ap di w fò m ale malgre sa m jwenn. Nenpòt sa m jwenn nan, m a prale nèt. Apenn parèt nan pa pòt la granmoun. E granmoun nan m jwenn wi menn. Granmoun nan kouri dèyè m nèg. Li manke koupe tèt mwen frè. An e vre? A ou wè sa m ta di w la, m di w pa ale apresa si w wè m pa ale, ou pa t dwe ale tou? Monchè, M pap gad sou ou paske se yon kapon ou ye. E granmoun nan kouri dèyè m. Bagay sa pou anyen toujou. Pa gen pwoblèm pou sa. M ap tounen nan sa paske m renmen tifi a. Mesye wo. Sa vle di rejiman pou yon jenn fanm li min met anndan vye bout kay la. Jodi a m t ap pèdi lavi pitit mwen an. M ap tann li vin la, l ap jwenn avè m wi. Sa pou manman w fè l. Sa pou manman w fè l. Mwen m deja pa vle w deja. Ou pa vle w, m ta frenk ou deyò isi a la. An nou koze, kay sa e pou ou li ye? Ey. Ou pa tande sa l di manman. Li tou deja pa vle wè l. Mwen menm ki di sa la? Mwen ki di sa la? Paske papa m pa la. An sa vle di manti y ap fè sou ou, m pa tande. Gad kòman fanm rizyèz. M pa tande. M pa di anyen non. M pa di anyen. Ey, sa vle di bon m di w bagay, kote w jwenn lajan sa w al peye pou yo touye pitit mwen an? M pa gen lajan non. Mwen menm. Manman m ap pale avè w vire figi w madanm. M p ap bay manman w figi m non, sa pa pou l fè figi m. E pale l ap pale. Ou konn sa k pase? E byennere w twò byennere. Ou wè aprè jodi a byennere a fini pou ou tande, ou twò alèz, ou pa sanble yon moun ki ret kay moun vre, gade jan w bèl, jan w fre. Oh, an men m bèl, manman m te voye m. An men ok, manman w pral kòmanse met bagay nan men w tande cheri. Al gad sou kabann nan anndan w ap wè m mete yon rad sou kabann nan pran pou mete. Ki rad sa? Manman. Konnya m ap ba w travay la. Rad papa m k achte yo ban mwen. Mwen menm m koupe sitirans lan. E alèz ou twò alèz ou twò bwòdè. Jan w fre a w jwenn jenn gason k ap gade w e sa fè w ap mache peye lajan, drive bay vakabon pou touye pitit mwen an. Pa di l anyen, n ap bouyi yon ze nou mete nan bouch li. E bouch li wi. Bouch li k twò cho. M pa t pale w? Depi papa w t antre nan vye bout kay la avèk jenn fanm sa, te gen yon bagay k ap manniganse anndan vye bout kay la la. Li gen plan pou l pran vye bout kay la pou l bay vye fanm nan, yon fwa l touye w, ou pa la ankò, m p ap gen enterè pou m rete. L a pran vye bout kay la. L a gentan mouri anvan m. Gade, m ap fè l mache pès pès. E byennere l byennere kounya m pral fè l mouri tou. Li p ap manje menm. Alèz l alèz. Ou pa byen pale pou twòp manje, kisa w manje konsa? Bon sa yo ba w lè w kite rès la pou gaspiye, jete l ap jete. Ou jwenn w ap jete poutan gen lòt timoun k ap dòmi. Monchè, papa fanm nan mèt ap ponpe, fè tout sa l vle frè m. Fò m rive sou fanm nan e m renmen fanm nan. Di ke m tande l fè tansyon, si se pou sa tansyon ap touye l. Mwen fò m renmen ak ti fanm sa, paske l bèl anpil. Fanm sa pa ka pa madanm mwen menm. Monchè mwen menm m pa avè w. Jan granmoun sa frajil, menm sa kout poud la l ap pran. Si son lòt bagay m prale men ak granmoun sa non. Granmoun sa twò frajil. Woy. Antouka nèg, kòm e zanmi m ou ye m te di w sa men kòm m konnen e lach ou ye, mwen m pap fè kapon. Fanm sa fò m gen l kanmenm. Granmoun nan pap koule m pou granmèsi. E non plis tou, di dyab bonjou l ap manje w. Pa di dyab bonjou l ap manje w. Ki mele m granmoun nan frajil. Atò m a prale. Bon non, mwen menm, mwen pito kapon m. Paske vi m ap jire papa. Anben, ok, fè kapon w paz mwen m di w sa deja fò m ale. Dayè nan lavi a e sa l ye frè. Dja m di w sa deja m pa ka viv pou kont mwen. Fò m al kay ti fanm nan. Lè fini m di w sa men nan lavi a yon sèl vi ki genyen nou mouri mouri nèt. Mwen menm Bondye yon sèl vi l te ban mwen. Mwen menm m pa prale si ou menm ou menm si w gen 3 ou gen 4 ale mwen m pa ladan. Anben nou a wè menm. Enben ok jan w di sa e sa granmoun nan ye Bondye l ye? Ou ka di e Bondye l ye non kòm ou menm m konnen ou menm ou frajil. Ki ke granmoun frajil menm? Dayè nan lavi a ou pase la ou salye dyab la l ap manje w ou pa salye l l ap manje w anben sa pou m fè m a prale kanmenm fò m fè yon kou an fanm nan o ou do fou antouka frè m kote m ta fè la kèèt. Lafin ou menm, ou alèz anpil wi. Pou ou jwenn manje wap jete poutan gon timoun kap dòmi grangou. Enpi wap plenyen, mwen pa t manje pase m. Lafin, m pral tèlman make w sèjousi, paske gon jès kap fèt m pa konprann. Kounye a je m koule ap moute desann la. Non map kòmanse make w paske ou kòmanse twò alèz tou. Telefòn ki nan men w nan m pral retire l. M pral koupe entènèt la. Se jenn poulen sa k ap moute desann la k ap manke m dega, fò m chèche gen plis kontwòl li. E pou m gen kontwòl li, se ou pou m mete. Manman e pa pou mwen yo vini, e pou jenn fanm sa yo vini wi. Men se pou ou l te mande, l pa t mande pou jenn fanm nan. E pou li, manman e pou li l te mande, pa pou mwen. E pa pou mwen. Sa vle di jenn gason ap fè manti. Bon nan nèg kò l vole nan kòlèt vole sou chen. Manman e pa jenn fanm sa k ap bay tripotay sou mwen. Ey, talè, sou kiyès w ap leve gagann ou konsa? Antouka, pa gen pwoblèm. W ap leve gagann ou sou mwen, pa vre? Ah manman, ann antre, ou pa wè m pa k pale w. Wi, kou m fin fè yon bagay, ou konnen m ka fout w chaplèt ou pou w ap vin ban m pawòl. Ann ale. Mesye, ti nèg sa tripotay wi, gad sa m gentan di la, li gentan vin vann mwen la, mwen k ap tchwe l, li tripotay twòp. Bonjou, kòman ou ye? Oh bonjou cheri, kòman ou ye? Chita, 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 chita.